Sa vle di, ou pa wont ou vini lakay mwen toujou? M pa vin lakay ou. M vin lakay zanmi w mwen ye. Mesye, gad figi fanm nan, mesye. E ou k ap gate madanm mwen tout bon, wi. M ap gate madanm ou gen pou wè sa, wi. M gen pou m wè sa? Ou gen pou wè sa. Anben, lè m wè sa, m Si se mwen k ap gate madanm ou. Tande, m konn sa m ap fè avè nou. M konn sa m ap fè avè nou, tande. M ap swiv ou. Ou mèt ale. Frè m, ban m di w. Frè m, tande, wè, manzè mèt ale, lè l tounen la, l ap jwenn ti malèt li a. Tout ti batan m ba l, w ap jwenn tout. Ou pa t bezwen, bezwen pa t bezwen. Bezwen pa t bezwen. Frè m, frè m, gade, koute m, koute m. Bezwen w fanm, e pa konsa Frè m, m ap pale avè w. E pa konsa w t ap aji avè l si w te bezwen. Si w te bezwen. Koute gran frè w, koute gran frè w. Si w te bezwen, e pa konsa w t ap aji avè l. Koute gran frè w, koute gran frè w. Frè m. Kite m jere sa m ap jere a, frè m. Gade, koute gran frè w. Frè m, kite m jere. Mwen gen respè pou ou, gen respè pou mwen. Ale, cheri. Ban m di w. E konsa l ye wi gran frè. W ap tounen vin jwenn ti malèt. Gade. Ale, ou mèt ale. Ban m pale avè w, souple. Ban m pale avè w. M gentan pèdi w deja. E ou gentan nan erè. Ou santi w nan erè. Aprè ou pa jwe. De manman vanpi, nou mèt ale. M pa regrèt. M ap pèdi fanm nan nèt, ti frè. Wè e. Pitit sa l resi vire. Okipe cheri, l ap pèdi m. E fou l ap fou. Oh, l ap pèdi m cheri. Oh, pa okipe, l ap pèdi m. Ok, l ap pèdi m cheri. Frè m. Èske w wè, tande, tande frè m, tande sa m di w la, èske w wè m gen madanm? Frè m, chita pou n fè ti pale. Chita pou n fè ti pale. Frè m, ou wè sa w pral di m nan la? Se gran frè w mwen ye. Frè m, m konnen gran frè m ou, ou konnen m respekte w anpil. Men pandansetan, frè m. Fè ti chita pou n pale. Lavi sa! Ti frè, ban m di w. Lavi a pa fasil. Jwenn yon fanm pou w viv avè l, Li ra. Souvan ou ka jwenn yon fanm w ap viv avè l nan kay, se pwoblèm l ap ba w. Frè m, ban m di w. M pa ka depanse pou madanm mwen. Ou wè fanm sa a? Pou w te wè jan m te pran l, ou t ap sezi. Lè m pran l, yo, gen anpil moun ki di konsa, fanm nan pral mouri nan men m. Just m renmen fanm nan. M pran l. M fè bonè l. Pou jounen jodi a, frè, e sa manzè remèt mwen. Pou wè ak kiyès ankò? On ti pye kochi, on ti grapyay nan lari a m konn wè ki konn ap ranmase bay jeko, bay lè m t Ayiti. On ti grapyay. Pou wè manzè kanpe nan on kwen ap pale avè l, pou yo pral wè madan Chaldista ki nan on pozisyon avèk yon kokorat konsa. Ti frè ban m di w. Wè lè w gen madanm ou, se ou k pou konfye madanm ou epi madanm ou fè w konfyans tou. Ou kapab wè l kanpe avèk ti patnè l ka se yon moun li rankontre sou wout la, li ap fè dyalòg ansanm avèk li. Paske madanm ou fòk ou asepte madanm ou fè dyalòg avèk nenpòt moun. Fòk ou konfye madanm ou. La ou menm ou kapab swiv, si w wè dyalòg la kontinye, ou kapab panse gen yon bagay la. Men ou pa dwe aji konsa ti frè. Paske wè madanm ou, ou ka pèdi l jodi a, ou ka pa janm jwenn yon madanm konsa ankò. Frè m, ban m di w frè m, m depanse pou li. M ba manzè tout sa l gen bezwen frè m. Pou jounen jodi a, e sa li remèt mwen, wè pi bèl bagay la, wè prezans ou ankò, li di wi, m ap pèdi l. Bon, kesyon m ta poze w, èske ou jwenn li kouche avèk ti patnè a oubyen se pale ou te jwenn yo ap pale? Monchè pale a pou jan m wè yo, men ni. Ranje kò m moutre w byen frè m. Konsa, imajine w byen frè m. Pou yon fanm m ap depanse pou li menm. Ban m di w, ban m di w ti frè. Sa ka rive gen se de jèn gason ki san fòme nan lari a, li ka rive wè madanm ou chita, li vin chita pre l. Frè m, tansyon an prèske touye m. M p ap ba w manti, tansyon m prèske moute, moute, moute. Non, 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 m pa ta vle w mouri. Paske yon sèl ti frè a m genyen, si m ta pèdi l, m p ap jwenn yon frè konsa ankò. Frè m pa gen pwoblèm. Li te ka toujou twonpe m, men a ki moun li twonpe m nan? Men èske w kwè li gen yon reyalite nan sa w ap di a? Wè, m p ap ba w manti frè m. Wè misye? Wè misye? Byen menm mesye. Oh, mesye, pa tann kanpe la mesye. Sou glas, sou glas, sou glas, sou glas. Misye se yon timoun menm. Misye se yon timoun. Mesye, sou glas. Yo, ou wè si w pa gen sa yo menm. Ou wè si w pa gen sa yo. Prezante yo nan baz la. Pandan se tan fò nou pa kit sou li non, nou konnen frè m li ye mesye. Non, kòman gwòg la ye jodi a mesye? Nou pa nan gwòg, nou pa nan gwòg. Fanm mwen rive la moman, fanm mwen rive la moman. M gon ti bagay, m gon ti bagay sou kont la. M gon ti bagay tou piti. M gon 2500, m gon 2500. Moun yo serye, gwòg li ye. Monchè, w pa gen kòb gwòg li ye. An palan de sa mesye, nan kanping nan, lè a la pa ka bon ankò. Gwo bòdi aswè a la mesye. Gwo bòdi aswè a. Non, non, non. Ou tande sa pa janm di, sa pa janm di. N ap pull up sou nou mesye, n ap pull up sou nou. Frè m, di m kisa w ap bwè non menn, ou vin lakay mwen fòk Fòk ou distò kanmenm. Bon frè m, kòm ou pa t konn si m t ap vini, fè m kado yon ti dlo glase, se bon. Men pa an danje non frè m pral pran dlo a pou ou men ou ka chita la ou ka fè ti vi. Dakò frè m. Mèsi frè m. Ok. Frè, anpil dlo bezwen an frè m. Sa w pote pou mwen bon frè m? An men pa gen danje frè m. Ok frè pa gen danje. Ay frè m. Mèsi, mèsi frè m. Frè m. On ti match m ap distrè m la, m ap chèche kanal la pou m wè si m ka. A men, sou kisa, sou kisa w ka jwenn li? W ap jwenn li sou 610, 613, ou pa konprann sa m di w la frè m? Bon, pa gen pwoblèm. 618 tou, w ap jwenn li. M ap fin bwè ti dlo a, m ap, m ap. Pa gen danje frè m. Just se lakay frè w ye frè m. Ou ka ouvri kò w, ouvri kò w jan w vle. Madanm nan mèt fè m fache, men on frè ret on frè. Ou pa konprann sa m di w la? On frè ret on frè, ouvri kò w frè m, fè sa w vle frè pa m. Mèsi anpil ti frè. Men ou ka depoze l la frè m, ou va konprann. Aprè sa, Dakò, pa gen pwoblèm. Ou va konprann sa m di w la frè m. Dakò. Chaje frè m. Men ti frè, kantmenm fòk ou chèche antant ou avèk madanm Non, m ap jere tout bagay frè m, men pandansetan frè m, sa m te panse de madanm mwen, Taïna, se pa sa l ye. Paske se yon chita pou n chita pou n dyaloge pou ou wè vrè sous pwoblèm lan ki kote l ap soti. Enben frè m, m ap gade tout sa m ka fè frè m, men malerezman frè m, fòk m ba l yon leson, fòk m met malèt li deyò. Paske pèdi yon fanm ou fin envèsti ladan l, Frè m, li vrèman, li vrèman pwoblèm pou mwen. Frè m, ke pou m al pran pwoblèm pi devan, M pito pran pwoblèm sa frèm. Pou ki rezon frèm? Haa. Ase deyò a pa bon non ti frè. Frèm m konn tout bagay. Deyò a pa bon men. Ase kite yon fanm pouw jwenn yon fanm ou pa konn ki fanm ou pral jwenn. Frèm map jere tout bagay. Paske m pap baw manti la tèt mwen fèb mal. Ase konsèy sa m baw la m ta konseyew pranl. Jilisa, Jilisa, Jilisa banm pwoblèm nan relasyon a madanm mwen. Frè m, ou konnen m pa fè reta. Paske m pral travay. Anben oke frè m, pa gen danje non frè pa m. Panse n ap wè ankò. Dakò frè m. Anben oke frè m. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen danje non, m ap ranje chèz la pou ou frè m. Dakò frè m. Anben oke frè m, pa gen danje frè m. Frè m ale non, m pa bezwen menm rete. Al antre nan chanm mwen m fè yon ti repoze m, paske tèt mwen prèske eklate. Oh, pale de sa, m gon ledi ki ekri m yè swa la. Oh, ledi ki ekri m. Bonswa ti cheri. Bonswa. Kòman w ye? Sa fè lontan, sa fè lontan. E jodi a m panse m pa t nan pou m pale avè w jodi a, m panse m ap gen nimewo jodi a kanmenm pou m ka pale. Non, m pa sonje non. Ou sonje e nou te kwaze byen lontan, m pa sonje tou byen lontan nou te kwaze nan zòn pa dèyè nou t ap pale bon ba ou te vin parèt sou nou bagay sa yo. Ah e ou menm? Ebyen ok, m ap met nimewo a pou ou. Men m ap ba w nimewo a men fò w pridan wi. Mèsi anpil cheri, mèsi, pa gen pwoblèm. Ok. Se patnè sa mari m nan met avè m kounye a wi pitit. Li menm? Wi. Oh oh. Li menm cheri. Yon bo ti gason wi. Ah Sheldis n ap pèdi m cheri. Ou pa Sheldis ann ale cheri, n ap pèdi m cheri. Oh oh. Mesye, Byen byen mesye. Mwen sa ba w nimewo a? Kap fo nimewo wi. Anyen, pa fo pou mwen. Ah, ki bon. An mesye, ann ale mesye, ann ale, ann ale, ann ale. Kyèt mesye m bon sou fanm nan mesye m bon sou fanm nan fanm nan banm nimewo telefòn nan aswè a map byen dòmi byen dòmi piti banm ouvè pòt lakay mwen. Woy. Ay. Ay, ban m chita m repoze m. Bon kè kontan m gen mesye, m sot jwenn nimewo fanm nan la mesye, m pral byen pase pou m fè yon ti chita. Kò m pa vle m kouche pito. Ban m rele fanm nan. Bon pitit, m pè pou ou wi malgre nou te sòti a m te gentan. Bon m granmoun m pa timoun. Jan mari w kanpe la. M pap ba l pwoblèm. Vye mwen bay tout chay yo pote wi. Lè yon gason gen yon bon fanm nan men w fò w konn sa. Li pa konn sa, li pa konn sa li menm. Julie men telefòn mwen ap sonnen nimewo sa m pa konnen l non. Ou pa konn nimewo a? Men kote Lemon sot bay nimewo telefòn nou an la talè a. Epi m te pran vre wi JP. Yon lòt fwa lè rele m ankò m a resevwa apèl lan. M pap ba l pot gaz pou mwen cheri. Julie m ap resevwa apèl lan. Alo? Alo? Bonswa. Se kiyès silvouplè? An, sa e ti patnè fèk sot kwaze a ou te bay nimewo telefòn ou. Ah ok. E ki non pou m mete pou ou? E ba Kenley pou mwen. E ba Kenley m rele. Ba Kenley, enben ok. Lè m rive lakay mwen pita w ap rele m. Byen dakò, dakò. Dakò, bye. Enben ok. Ti eleman k rele w ankò la? Wi, li menm wi Julie. Li pa make pa sou sa. Oh Julie Julie m pap ba chaldis la pot gaz pou mwen cheri sa w wè map fè a li map okipe l lè yo gen bon fi nan men yo yo pa konn sa Julie map pran ti nèg la m pa kache di w Julie cheri map pran ti nèg la oh oh map pran ti nèg la cheri. Pa swiv erè non. Oh oh bon m di w map pran l wap di sa. Enben e volonte w. Wi cheri map pran ti nèg la. M pa ka di anyen nan sa.